M ap di yon gran bonjou, bonswa a tout moun ki pral gade videyo sa. Sa pral depan nan ki lè w ap gade videyo a. Bon, li pa fasil. M te kapab di se pou la premyè fwa vizaj sa ap parèt sou rezo sosyo yo. Men, m ap mande nou yon ti kal pasyans pou nou tande sa m pral di a. Se jis pou yon enfòmasyon. Ok, jis pou yon enfòmasyon. Ki enfòmasyon li ye? Se ke ayè, ayè vandredi a ki te premye septanm lan, ok, yè vandredi a ki te premye septanm lan, kote ke nan vil kote yo rele San José de las Matas la, nan Sendomeng, kote ke gwad yo te arive arete yon ti patnè. Bon, yo sitèlman kraze l, yo kraze l, jiskaske yo arive touye l. Ok, jiskaske yo arive touye l. Se pa pou la premyè fwa n ap tande jan de bagay sa yo. Se prèske chak jou. Se prèske chak jou y ap touye Ayisyen. Ok, prèske chak jou. Dèfwa yo konn pran moun nan a plizyè repriz. Epi li pa janm soti. Imigrasyon konn pran yo. Epi yo pa janm voye moun sa nan peyi l, ni li pa janm soti. Ki bagay yo arive touye yo. Yo bat yo, yo touye yo. Ou konprann? Bon, jan de bagay sa yo, yo pa ka pote nou byen. Men, sa k fè yo kapab ap fè nou sa, se paske nou pa gen moun ki pou defann nou vre. Nou pa gen moun ki pou defann nou. Lè m ap imajine, aprè yon dezan, yon twazan, si toutfwa, gouvènman sa ki nan peyi Dayiti, li rete jan l ye a, pa janm gen okenn chanjman ki fèt, m kwè kit se Ayiti, kit se Sendomeng, m kwè nasyon ayisyen an genlè p ap egziste ankò. Ou konprann, nasyon ayisyen an prèske pa egziste. Sitou nan Repiblik Dominiken an la, yo pa pran nou pou anyen, yo pa pran Ayisyen pou anyen. Ou konprann, yo pa pran Ayisyen pou anyen paske nou pa gen moun ki pou pale pou nou, ki pou defann nou vrèman. Nou pa gen moun ki pou defann nou. Se sa fè y ap maltrete nou nan eta sa. Ok. Sa ka gen anviwon 2 mwa. Nan menm vil sa, San José de las Matas la, yo touye yon Ayisyen, yon blan, yon Dominiken touye yon Ayisyen. Ki jan l touye l? Se ke li te konn travay avèk li, ta sanble li te konn bay kenbe kòb pou li. Li te konn bay blan an kenbe lajan pou li. Epi Ayisyen an pral vin al nan peyi l, epi l di sa, li mande l lajan. Ebyen, kisa Dominiken an fè? Li voye pran l lakay li dan la sware. Yo di l Dominiken ap rele l. Epi, Ayisyen an pa janm retounen, se aprè kèk jou. Epi, yo arive jwenn li nan raje, kote l mouri. Men pa janm gen okenn swivi ki fèt de sa. Nou konnen lavi Ayisyen pli mal ke chyen. Pa bò isit, non pli, yo trete nou pli mal ke zannimo. Bon, mi yè vandredi a ankò, gwad yo arete ti patnè sa. Bon, m pa gen anpil enfòmasyon de li paske mwen menm tou, m pa ka met kò m nan lari pou m pran okenn enfòmasyon. Men, ou konnen e pa le sèl ki te yo pran, yo te pran plizyè. Menm non patnè a, yo poko ban m non l. M poko ka mennen enfòmasyon paske m pa ka sot nan lari, nou konn kijan repiblik la ye deja. Men bagay yo rèd. M toujou ap tande, m tande y ap pale de sèten de dwa de lòm. Moun sa yo ki jwe wòl sa yo, ki jwe wòl, ki okipe plas sa yo, reprezantan dwa de lòm nan peyi Dayiti. M pa konnen petèt ki fonksyon pa yo menm, ki fonksyon pa yo, ki wòl moun ki reprezantan dwa de lòm yo. Èske yo pa la pou yo defann moun k ap maltrete yo nan peyi Dayiti, nan peyi Sendomeng? Èske yo pa wè imaj k ap sikile yo, kote y ap tchwe Ayisyen? Imajine w, touletrejou la gen kote y ap mache, kote yo di m se yon gwad ki te tire nan machin kote 13 Ayisyen yo te mouri an. Machin nan ap eseye sove, epi gwad la tire nan kawotchou a, toule 13 Ayisyen yo mouri. Ok, men se aprè kèlke jou, w ap tande ke yo pa jwenn mèt kadav yo, y ap al fouye tou pou yo mete yo. Èske nou pa gen reprezantan, nou pa gen dè anbasadè? Ki wòl anbasadè yo tou? Se kesyon poze. Ok, se kesyon poze. Ki wòl anbasadè yo? Èske yon anbasadè pa t ka pran mò sa, pa t ka rele yon anbilans nan peyi Dayiti, vin pran mò sa yo, epi transmèt yo nan peyi yo, sa fanmi yo te ka vin reklame yo, vin reklame yo, epi sa tou fanmi yo pa t vin reklame yo, Leta ayisyen te ka fè antèman? Èske yon anbasadè pa gen dwa sa? Èske yon anbasadè tou pa gen dwa pou l al jwenn avèk otorite peyi kote ke li vin reprezante Ayisyen yo? Èske li pa gen dwa pou l jwenn ak otorite yo pou l plede an favè Ayisyen? Ok? Pou l defann nasyon pa l la. Èske l pa gen dwa sa, yon anbasadè? Ki wòl anbasadè yo menm? Se kesyon poze. Ok, moun ki jwenn videyo sa, yo kapab kòmante. Ok, yo kapab kòmante. Di m, pou m konprann, pou m konnen tou, ki wòl yon anbasadè? Ki wòl reprezantan dwa de lòm yo? Paske m wè Ayisyen ap fini, ap fin deperi. Aprè 2 zan ankò, si nou pa gen moun ki pou pale pou nou, bon, bagay la ap rèd. Y ap vin trete nou pi mal ke zannimo. Bagay la ap rèd, bagay la ap rèd. Ok, ede m pataje videyo a, se jis pou enfòmasyon sa a m te vle bezwen bay konsènan Ayisyen an yo touye nan San José de las Matas la. Se chak jou sa ap fèt. Ede m pataje l epi abòne sou chanèl ou jwenn videyo sa a, abòne avèk li. Ok. Mwen se Daniel.v. Ok, mwen se Daniel.v. Dakò? Yon lòt fwa ankò.